k ap fèt la menm? Ebyen, mwen pase lòt bò a pita wi, papa. Tande. Men pa gen pwoblèm menm, m ap rive sou ou, papa. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Ey, kanpe la, brother, kanpe la, brother. Ou prale la menm? Yo, kote yon nèg prale la? Gen lontan m pa moute bèkan, brother. Ou prete m sa menm pou ban nou menm. Yo, m pa ka prete. Pa ka prete m, sa misye ap di la, brother. Yo, papa. Talè la ou pa konnen, brother. M tou prete m bèkan nan, w ap twa m, brother, menm. Pa prete m li. Men, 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 men. Yo, pa prete m, brother. Degaje, papa. Prete ban m kounye a, frè. M ap prete, brother. Lè m kapab, brother. Wi, papa. M t ap kraze w, brother. M ap chache de maten m ba w. Nan yon piti. M Nan yon piti m prete m ba w kan sa la, brother. Moute l, moute l, moute l. Moute l, gade, brother. Moute l. A bi w fout poudre w non. A bi w fout poudre w non, peyi la. Ann ale, brother. Ann ale, ou pa ale. Fè sa. Si yo pa twouve l, m pa t ap jwenn tout moun. Gen nèg ap manje la tou. Wet. E gwo dan sa. Oh, gen rat wi. Ya. Yo, a ki lapè a? Ou pa bezwen fache nou. Nou konnen men, nou gen ti bèkan sa la, nou pran ti bagay wè, nou bezwen vann nou menm. Ay, nou grangou, nou grangou, nou bezwen vann nou menm. Ban mwen, ban mwen, depi yo tan, m ba nou yo tan. Non, monchè. Ou pa di m nan. Pran ti bagay, ou pa yon timoun fè. Sa ou pa fè, monchè, prezidan. Ou ka vann li vòlè menm. Misye pa sou mwen. Ou mèt ban nou pen an, n ap kite nan wòlè menm. Yo men, dat nèg sa yo pase, dat misye pran bekàn mwen la li pati menm. E kounya m anvi ale kote m prale a m pa ka rive menm. M pa kwè misye bon nèg non papa. Yo mesye! Mesye, m pale nou, m pale nou. Mesye, kote bekàn nan m te mete la menm? Moun nèg kenbe pou la ba bòdè. Ay pran nan men misye. A monchè mesye, fò n al pran bay la pou nou. Wap pran nou la menm. M di sa bòdè, m di sa bòdè men. Yon ti pen m te bay la bòdè. Al pran bekàn nou la. A mesye. N ap ale, n ap ale bòdè. Nou pa ka fè m sa mesye. Al pran bekàn nou, n ap ale. A mesye, nou bekàn nan mesye mwen yo pa sa fè pen a yo la mesye. Depi nan lè nèg sa yo m te gentan wè yo pa bon moun. Sitou nèg ak linèt tèt anba sa a. Baba mete l nan gadavi epi pa si m pa mete l nan pakin li pa bon tèt an woy. Gen lè nèg yo pati avèk kle pakin nan. Mesye. Ok. Malgre solèy la gentan cho la wi. Bon m wè si m ka pakin li la. Ey, yo pran bekàn mwen. Oh! Sa e bekàn mwen wi papa. Papa son granmoun ki chita sou li, nèg yo di m yo te vann li wi. Pito rete grangou gen machin. Pito se sa. Sa k ap fèt la menm e bekàn sa pou ou ye? Oh gen la, ou gentan vire. Non, yo di m yo kite l nan men w. Pou machin nan la. Kounye a m pase la se pou ban m li. Sa di a? Wi, yo kite l nan men w. Kisa yo kite l nan men m nan? Bekàn nan, se bekàn mwen ye. Pa nan pale anpil. Ban m bekàn nan. E pa se mwen son granmoun ou ye. Kisa? Sa m ta gentan pou m ta.